Kòman nou ye, kòman nou ye? Nou konn kiyès ki la deja, se Megastar Dread Shoodly. Nèg lemond antye toujou ap koute a, ki respekte moun, ki renmen tout moun. Men si w ban m dezòd, m ka monte mach eskalye sa pa 4, m kouri kite w. Ok, e bon, e nou gen Cisco de Batch, ansyen zanmi m ki retounen zanmi mwen, e nou konn kòman l te ye deja lan HMI la, m ap fè ti chout sou Cisco, Cisco ap fè l sou mwen tou. But, o fon kè mwen, m pa janm gen gwo gwo pwoblèm a Cisco. Pwoblèm mwen te gen a Cisco, se Cisco pa respekte de zanmi ki bò kote m, lè l sou, li pale nenpòt kòman avèk nèg yo, li pwofite tou di sa k sou kè li. E paske l tèlman renmen frè sa. Epi li toujou ap sipòte ti mesye bout pantalon yo. Li se zanmi Gwo Moyiz. Gwo Moyiz nan moman la fache. Fò nou tande sa m ap di n nan. Nan moman la Gwo Moyiz fache. Li pa byen a Debach. Paske li wè m sot Florida avèk Cisco Debach. Cisco Debach se yon nèg ki travay anpil nan HMI la. Li sipòte djaz ti mesye bout pantalon yo. Si nou lage l m ap pran l wi mwen menm. Nan djaz mwen an. Arly la rive pa gen pwoblèm non. N ap ba l dat, n ap fè kè l kontan. E li pral marye. Djaz la ap jwe pou li. San bri, san kont. A tout kè nou. Ann apre piga n fache. E daprè sa m wè la e chantè a te lan 2, 3 gwoup. Cisco de Bach just pale lan yon gwoup epi misye lèf. Misye kite an flannè. Pou tèt Dieu Tchouli. Cisco de Bach se youn nan zanmi m gen kowona. K ap pote medikaman pou mwen, pote manje. E menm kriye, Cisco de Bach ka kriye an kachèt wi. Nou pa nan woule pwent tete ak lòt non, nou se zanmi. Ok? Atansyon, m ap byen pale avè nou la. Sa n ap fè a pa bon. Nèg sa yo vle pran tout bagay pou kò yo, nèg yo jalou paske Cisco retounen byen avèk frè l. Lè w lan kont avèk lewa, pa gen moun ki ka di w anyen. M pa konn sa Cisco te do di Gwo Moyiz ki fè Gwo Moyiz gen dwa te siyen kontra avèk Cisco. Depi w byen avèk Dieudlan ankò papa nou menm nou pa zanmi non, m pa konnen. Epi m chaje zanmi bò kote pa m lè m pa t byen a Cisco. E ki gen dwa lan kè yo di misye tounen byen a Cisco, m pa tèlman ap kole sou misye non men e mwen ki te bil mwen, e mwen ki bòs la, e mwen ki megasta. M renmen tout zanmi. Depi w ban m respè, m ap ba w respè w bak. Men m pa yon egare, m se yon mafya italyen, m toujou di sa. Lan moman nou kite Cisco, oh, hee, nou pral gen pwoblèm. Nou pral gen gwo bout pwoblèm nan HMI la. Lè Jòj Mbaba Company met tèt li ansanm pou l ap bay sa l gen pou l bay. Lè djaz yo pral jwe n ap gen pwoblèm wi ti mesye. Arly Larivière e Cisco de Bach in et granmoun sou wa egare che. E n ap transfòme tout New York City an New Look. Nèg yo pran pòz yo fache avèk Cisco pou tèt Cisco te al fè yon ti bri avèk KPS. M pa di Cisco gen rezon non, e pa sa m di la. M di w paske l t al fè yon bri. E pa sa, e pa pwoblèm nan sa. Pwoblèm nan se paske yo wè Cisco byen avè m. Epi Jericho pale lan bagay la. Depi Jericho pale lan bagay, nou gentan konprann bagay yo. Gwo Moyiz ap tande Jericho. M lage l san filtè. E lan fon kè m pa gen anyen avè nou. Menm mwen menm m pa nan nou ankò. Nan mouvman djaz, m pa nan nou. E m min. M pa byen a li demen la e m pa pral nan djaz nou an. M kenbe kè, m kenbe grap mwen jan avoka Joel toujou di l la. M kenbe grap mwen. Men m pa vle anyen mal rive nou. Ok? Atansyon. E New Look li ye e 17 jiyè. Si nou pa vle jwe pou Cisco de Bach, New Look ap jwe pou nou. An flannè.